e bonswa. Sa depan de lè ou pral gade ti videyo sa. Se zanmi w Fedou jodi a ki tounen avèk yon lòt ti videyo pou ou. Depi sou tit videyo a nou deja k wè de kisa m pral pale. Jodi a mwen pral pale nou pou nou sispann rakonte zanmi afè nou. Se pa tout bagay ou gen, pa tout pwojè ou gen w ap fè pou rakonte yon zanmi oubyen yon fanmi. Paske se pa tout moun ki renmen byen pou ou, se pa tout moun ki ta renmen wè ou soti nan yon sitiyasyon parèy. Se pa tout moun ki renmen lè yon moun sispann mande charite. Gen anpil moun, toutotan yo wè se ou menm ki te ka met, se yo menm ki te ka ba w yon ti kiyè manje pou y ap pouse l nan men w, pou y ap fè w desepsyon, e lè sa yo santi yo fyè, yo santi se yo menm ki mèt lavi. Bon, brèf, m pral pale ansanm avèk nou. Pou moun ki gen pwojè yo oubyen ki gen yon panse yo anvi fè yon bagay, yo pral rele yon lòt moun pou yo rakonte oubyen y ap rele yon fanmi pou yo rakonte. M ap di w sa zanmi m, frè m, sè m, fanatik mwen yo, fanatik Fedou yo, ki renmen m anpil e mwen menm mwen renmen nou tou. Se pa tout moun pou gen pwojè w oubyen yon bagay ou panse fè kit li te kouzen, kouzin, nyès, neve, whatever. Pa janm ra esplike moun oubyen rakonte moun yon pwojè ou genyen oubyen yon lide oubyen yon bagay ou anvi fè pou al rakonte yon moun. Pafwa, se pa tout moun ki renmen mete moun nan bon chemen. Moun nan gen dwa gon biznis, ou menm ou gon ti kòb nan men w, menm si biznis w ap fè a, ou ta pral fè a, p ap konpare avèk pa l la non, li gen pwoblèm pou sa. Paske moun nan, li ta renmen vire tounen se kredi pou w ap vin mande l, pou l ap fè w desepsyon, pou l ap pouse do w, oubyen vire tounen pou w al di entèl m grangou oubyen timoun yo grangou ban m yon kiyè manje. Gen anpil moun se konsa yo renmen. Lè ou gen yon bagay w ap fè, toujou bat se Bondye pou rakonte l. Kit ou te levanjil, kit ou te nan mond la, sèl moun ki p ap trayi w e sèl moun k ap toujou mete w nan bon chemen, li pa rele lòt ke Jezi Kris. Toujou lè nou gen yon bagay n ap fè, toujou mete Bondye okouran, toujou rakonte Bondye, paske Bondye k pou konn vi prive nou. Mond la pa sipoze konn vi prive nou. Mezanmi, sispann avèk bagay sa lè nou gen lide nou, oubyen yon bagay nou anvi fè, pa rakonte moun. Ou gen dwa gen yon bagay ou anvi fè, w rele Ti Pyè, w esplike Ti Pyè, a ou pa konnen, mwen gen yon ti kòb la wi, men m ta renmen fè yon ti biznis. Plis ke li gen yon biznis e ki menm jan avèk non biznis ou site a, moun nan gentan gen pwoblèm pou sa a. Di w gentan ap vin entewonp li, li p ap ka vann nan biznis pa l la, li p ap sesi, li p ap se lòt bò, li p ap gen kliyan ankò bagay. Epi tandiske ti pa w la avèk li menm ki te gentan la deja pa ka enpeche l pa vann. Ann pran egzanp, n ap gade nan peyi etranje, nou wè biznis sou biznis, makèt sou makèt, sesi se lòt bò, mach, bagay sesi, bagay. Pa gen youn ki gen pwoblèm avèk lòt paske tout moun se lajan nou n ap defann. M gen dwa gen yon biznis la ou menm ou vin mete yon lòt menm kote ansanm avèk mwen, nou gen dwa gen menm, nou pa gen menm pwodui, nou pa gen menm bagay n ap vann, men nou menm majorite ayisyen, nou se menm drapo, se vre nou gen menm san, men m konn toujou tande granmoun lontan yo konn ap di, men dan la men nou va avanse, men nou menm nou pa gen linyon fè lafòs lakay nou. Nou pa genyen. M ta gen yon bagay m ap fè, yon lòt vin esplike m, se pa paske li vin di m men ki biznis li anvi fè mwen menm m ap fè l tou, pou m gen pwoblèm avèk moun nan pou sa, m gwo gwo avèk moun nan, pou sa ka menm rive moun sa m pa di l bonjou nan lari, moun sa vin reprezante yon pi gwo èlmi pou mwen, non n pa konsa non, tout se lavi n ap defann. E ou menm tou zanmi m k ap gade ti videyo sa, sispann esplike zanmi, sispann esplike moun afè w. Ou gen dwa esplike moun nan afè w li pap mete w nan bon chemen vre. Nou menm ayisyen nou pa renmen mete moun ayisyen parèy nou nan bon chemen. Nou pa renmen ede moun pou l avanse. Ou gen dwa ou gen yon pwoblèm la, tout moun ap pote w sekou, ou wè etranje ap pote w sekou. Epi, ou gen dwa gen pwòp ayisyen parèy ou la. Yo di w anbyen m te wè sa pou li wi, e pa gran panpan n t ap fè. Gran limena oubyen gran limeno jan yo di l la. E pa gran panpan n t ap fè, l t ap ouvè zèl li. Oubyen li t ap fè chèvrèt. Manman, granmoun lontan yo konn di w konsa o. M wè w ouvè konsa, ou gen pou fèmen wi. Anben, kon w wè w tonbe nan yon tchoubou, moun nan pral di, m te wè sa pou li. Epi tandiske ki moun ki ba w move konsèy la e li menm. Tan pou moun nan ta ba w konsèy, pou l ta ede w, li ta mete men avè w ki gitan devan, ou menm ou gitan devan nan yon biznis w ap fè. Mwen menm se apèn m ap vini, m pa ka entewonp ou pa vann. M pa ka enpeche w nan sa w ap fè a. Okontrè, se pou ban m teknik yo, pou ede m, mwen menm pou m ka ede tèt mwen. Se pa chak jou m ap parèt devan w pou m di w frè entèl fè m kado 100 goud. Se pa chak jou m ka parèt devan w pou m di frè entèl vann mwen yon gode, yon gode lamanjay m al sove lavi timoun yo, lè m jwenn yon maten pou 100 goud pou m vin peye w epi pou m pran kredi ankò. Non. Si nou tout Ayisyen te mete tèt nou ansanm, jan yo di linyon fè lafòs la, men anpil chay pa lou a. Si nou tout Ayisyen te mete tèt nou ansanm, nou te di men anpil chay pa lou, peyi nou pa t ap nan eta sa l ye a. Sa fè m ap di w, ou menm, pa esplike moun afè w, pa esplike zanmi afè w. Ou gen yon bagay, ou gen yon vizyon, pale ak Bondye. Esplike Bondye, mwen gen yon bagay wi Seyè pou m fè, ede m pou m fè l, paske sèl Bondye sèlman ki pap ba w move konsèy. Sispann rakonte zanmi afè nou, sispann rakonte moun pwojè nou. Wi mwen gen yon komès mwen anvi fè. Wi ou menm ou gen yon machin ou anvi achte. Wi lòt la gen yon desizyon. Wi lòt la gen yon panse. Ou gen panse w pale ak Bondye. Ou gen panse w esplike l avèk Bondye paske Ayisyen pa renmen mete moun nan bon chemen. Ayisyen pa renmen fè linyon lafòs. Ayisyen pa renmen men ansanm non tout va mache al. Ayisyen pa nan bagay konsa. Mwen menm ou menm nou pa nan bagay konsa. Toutotan nou wè moun nan te ka mande nou pou n ap repouse l se toutotan nou kontan. Pa esplike zanmi afè w. Ou gen yon komès ou anvi fè, ou gen yon jaden w anvi fè, oubyen kè wadèvè salte ou anvi fè a, pa esplike moun ni. Paske moun nan w al esplike, sitou si moun nan gitan nan pozisyon an deja, w al esplike l di w ap fè sa. Moun nan p ap kontan vre. Li p ap kontan avè w. Menm si w wè moun nan pa di w anyen, ou fin di l sa jodi, demen si Dye vle ou pale sou moun sa w di l bonjou, li pa reponn. Apre demen lè w di entèl, e pa m pase m di w bonjou pa reponn, o eskize m wi sè entèl oubyen eskize m frè entèl, m pa t tande. E tande l pa t tande vre, a di moun nan gitan gon on gwo kè kont ou, li gitan gen yon move lide, yon move panse, a di si w pa t esplike l, moun nan te senp gade l te wè w fè afè w. Èske l t ap gen pwoblèm avè w? Moun nan pa t ap gen pwoblèm avè w paske menm si l t ap gen pwoblèm avè w, kite mele w djòb pa l, ou pa esplike moun afè w. Lè w esplike moun afè w sa kòz lanmò. Lè w esplike moun afè w, moun nan ou vin kòz ou gen anpil rayisans. Pa esplike moun afè nou, sispann esplike moun vi prive nou, sispann esplike moun panse nou, sispann esplike moun pwojè nou gen pou n fè, sispann esplike moun afè nou. Sèl moun pou nou esplike afè nou, esplike Bondye. Ou menm k ap gade ti videyo sa, ti jèn, ti medam, demwazèl mwen yo k ap leve, sispann esplike moun afè w. Jèn gason mwen yo, nou gen yon vizyon, pale l a Bondye. Nou gen yon pwojè pou n fè yon komès, pale l a Bondye. Tout sa w gen pwojè pou fè, pa esplike zanmi, esplike Bondye paske se pa tout moun ki renmen moun avanse. Se pa tout moun ki renmen moun avanse. Toutotan moun nan, se li menm li wè ou te ka mande, se toutotan l ap repouse w. Toutotan moun nan wè w ap soufri, ou ak dlo nan je tout lasent jounen, se pi byen kontan sa. Gen moun lè yon malè rive w, se ri l ri. Gen moun lè w nan moman tristès, se kontan l kontan. Gen moun lè w kase zòtèy pye w, se rejwi li rejwi. M te wè sa pou li. Sispann, sispann, sispann. Sispann esplike moun pwojè nou. Sispann deaboure vant nou. Sispann deaboure panse nou pou n ap esplike zanmi, pou n ap esplike yon fanmi. Paske pafwa ou panse moun nan konn bi avè w. Ou menm ou wè w bi ansanm avèk li. Men lè w esplike l yon bagay ou pa konn kisa k ap pase nan kè l. Sispann esplike moun afè nou. Sispann rakonte moun afè nou. Paske moun nan li menm si l gen yon machin li pa ta renmen w genyen l tou. Ou ta vin esplike moun sa a entèl, m gen yon ti kòb la wi, m anvi al achte yon machin menm si e pa moso m a peye l. Moun sa ap di w non, non entèl, si w wè mizè m ap pase avèk pa m nan la, w al bagay. Poutan, moun nan panse si w al gen yon machin tou, ou gen dwa gen menm koulè avèk pa l la. Wi m gen dwa gen menm koulè avèk pa w la, men èske yo gen menm nimewo? Non. Wi m gen dwa gen menm koulè kay avè w, men èske yo gen menm nimewo? Nimewo pa w la gen dwa 90, mwen pa m nan gen dwa 91. Èske yo menm? Non. Wi, m gen dwa achte yon moto ki gen menm koulè a moto la. Si moto la jòn, moto m nan jòn tou, men yo pa gen menm plak. Sispann esplike zanmi afè nou. Sispann esplike moun pwojè nou. Se zanmi w Fedou ki te pote ti konsèy sa pou nou. M espere n ap tande ti videyo sa, n ap gade l e n ap mete ti konsèy yo an pratik. Ok, ou menm ki pako abòne avèk chanèl la, al abòne avèk chanèl la. Si w renmen ti konsèy m ap pote yo, m ap pote plis pou ou. Ede nou agrandi chanèl la, ede nou avanse chanèl la, paske se a sa ou ka ede nou. Ede nou, envite zanmi w, envite fanmi w, envite zanmi w abòne avèk chanèl la paske ou ka ede nou. Toutotan w ap ede nou, se konsa n ap pote plis enfòmasyon pou ou. Toutotan w ap ede nou agrandi chanèl la, se konsa nou menm n ap chache plis, n ap fè tèt nou travay plis pou nou pote lide, pou nou pote ti konsèy pou ou. Toutotan chanèl la pa grandi plis, se konsa m ap gen ankourajman, m ap fè tèt mwen travay pou m pote panse pou nou, pou m pote mo ankourajman pou nou, e pou m ba nou konsèy k ap bon pou nou. Se zanmi w Fedou. Tchaw, tchaw!